Mwen salye tout moun, kòman nou ye? Teknoloji a l ap vanse, ebyen Jako News l ap vanse avèk nou. Ebyen, depi Bondye lavi a ban mwen opòtinite, se chak jou mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Videyo nou genyen jodi a, se kòman pou nou retire yon kontak WhatsApp sou mesaj efemè. Lè kontak la sou mesaj efemè, w ap wè chak mesaj moun nan voye ban nou oubyen ou ta voye ba moun nan, ebyen y ap siprime pou kont yo. Ou kapab panse se yon moun k ap fè w mechanste sa. Ebyen, se pa vre. Se pa dyab. Se pa anyen, se sou efemè li ye. Ebyen, jodi a se jou pa w la, se chans pa w la, ou pral konnen kòman pou rezoud pwoblèm sa. Ebyen, si w potko abòne, ou gen yon ti bagay w ap fè. W ap voye je w anba videyo a, w ap wè bouton s'abonner a. W ap peze l. Epi w ap wè li vin parèt avè yon ti klòch. W ap peze ti klòch la ki vin parèt la. W ap retire l nan pèsonalize, w ap mete l sou tout. Se yon fason pou w ka jwenn chak grenn videyo nou yo. Pa bliye pataje videyo, like yo, kite yon like. Jan m sot di w la, byen rapid, nou prale sou aplikasyon WhatsApp la, nou pral retire l sou mesaj efemè. N ap chèche yon kontak ki sou efemè, n ap retire l sou mesaj efemè. Byen rapid, depi nou wè foto a gen yon ti òlòj sou li, foto kontak la, ebyen, li sou efemè. Nou wè kontak sa ki gen ti òlòj sou li a, li sou efemè, li sou mesaj efemè, n ap teke dwèt nou sou li. Ok. Nou wè kontak sa la, n ap teke dwèt nou sou kontak sa ki gen ti òlòj sou li a. Ok, nou teke li. Ebyen, kisa n ap fè ankò? Nou prale nan non an ki anlè a, kote non an ekri anlè a, n ap teke l ak dwèt nou ankò, yon dezyèm fwa. N ap teke l ankò. Nòmalman nou teke l la, nou pral chèche, n ap pase dwèt nou monte, epi n ap chèche kote ki make mesaj efemè. Ebyen, nou rive nan mesaj efemè, nou wè l la, epi n ap teke l ak dwèt nou. Ebyen, nou wè kote ki make 24 è, 7 jou, 9 jou. Ebyen, depi dèle sa yo rive, tout mesaj yo ap efase pou kont yo. Se pa moun ki efase yo. Ebyen, sa n ap fè, n ap mete sou dezaktive. Nòmalman, nou dezaktive l, bagay sa p ap janm rive sou telefòn nou ankò, sou WhatsApp nou ankò, mesaj yo p ap siprime pou kont yo ankò. Se pa moun ki fè sa, se mesaj yo ki siprime pou kont yo. Ebyen, mwen kontan avèk nou la jodi a pou m te pote videyo sa pou nou. E mwen renmen nou anpil, anpil love, peace, à la prochaine.